Mwen menm se nèg Latibonit, sa vle di m se yon Ayisyen. Nan kapital yo trete m nèg andeyò, se nèg k ap viv andeyò peyi wi. Mwen vin pou pwodiksyon lokal yo, ansanm ak moniman istorik yo. Yon sa pa efò frè mwen reyalize, yo met pwojè sa yo de kote. Men. Bonjour medam e mesye enfo sinyal antre lakay zòn Jean Denis e Savyen ki genyen 2 chèf gang kap okipe yo nou konnen ke akoz pa rapò de 2 chèf gang sa yo ki toujou ap fè afwontman toujou ap gen moun mouri e sa vin mete yon pwoblèm nan komin nan Men nou konnen ke kòman sa ye, pase ke nou konnen depi genyen kote gen afwontman, ap toujou gen moun mouri. Men pèp Atibonisyen an, bò kote pa yo yo menm, yo pa janm sispann motive yon fason pou yo kapab soti nan sa ke yo ye a. Nan jou ki te pase yo, nan wout nasyonal nimewo 1 pou ale Gonayiv, Lestè, e moun tout e seksyon, premye seksyon an, an palan de komin, e premye seksyon nan komin Tit Rivyè a, te pran lari e pou yo te di ase a jan de sitiyasyon ke y ap pase e nan komin nan, yo pa kapab ankò, kote ke yo te pran lari, pa gen oken sikilasyon, e yo te bloke machin, motosiklèt pa travèse, sof moun a pye ki te gen aksè pou travèse, e sa te fè anpil lapèn, anpil lapèn nan komin nan, kote ke te gon machin patwouy polis ki t ap bat pou te travèse, e pèp la te kanpe machin patwouy la, te di non l p ap travèse, e si machin patwouy ap bay sekirite epi pou komin nan tonbe nan eta l ye jounen jodi a, pèp la te mete yon bi devan yo, fòk e yo soti nan sa ke yo ye a, paske komin nan bloke, se pa rapò avèk bandi Savyen yo, pli presizeman, mèdam e mesye, pa rapò avèk bandi Savyen yo, ki lakoz komin nan nan eta ke l ye a, men pèp la t ap di tou, e pou Jovenel degaje l li menm avèk direktè lapolis la, se pou yo pran responsablite yo an men, paske pèp la li menm li vrèman, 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 vrèman motive pou l soti nan sitiyasyon ke l ye a. N ap wè ke nan yon pankart kote pèp la make Jovenel plis ensekirite egal a kriminèl. E se sa vrèman tris, yon prezidan de la repiblik, mèdam e mesye, e ke non nan yon pankart ke pou pèp la ap di Jovenel plis e krim e plis ensekirite egal avèk kriminalite. Ay, sa vrèman tris. E sa, ou menm k ap tande nouvèl sa, ou menm Ayisyen k ap viv aletranje, ou menm k ap viv e Ayiti, sa vrèman tris. N ap gade pou nou wè tè yo, mezanmi, ke e y ap montre nou tè yo gen lontan ke yo pa travay, pa travay, eskiz mwa, e raje fin pran tè yo, e pèp la li menm, yo pa ka jwenn manje, e lajan ameriken moute pa bann pa pakèt, epi lavi chè, pèp la santi ke yo pa kapab ankò nan Latibonit, yo te pran lari a yon fason pou yo kapab mande sekou avèk responsab yo, yon fason pou yo kapab retounen travay tè yo ankò, yon fason pou yo ka voye pitit yo lekòl, kote ke komin nan bloke, lekòl pa ka fonksyone, kote ke anwo pa moute, anba pa desann, komin nan bloke, moun pa ka al Ti Rivyè, moun pa ka moute, moun pa ka desann, mezanmi, se vrèman tout aktivite moun nan premye seksyon Petite Rivière de l'Artibonite la bloke, e pèp la te pran lari jou sa yon fason pou yo kapab revòlte kont sitiyasyon de vi sa, paske yo menm bò kote pa yo santi yo pa kapab ankò, yo di ase, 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 e jis nou prete vwa pèp la pou nou fè konnen, e pèp nan ko premye seksyon komin Petite Rivière pa kapab ankò, yo te pran lari. Yo te pran lari yon fason pou yo te di ke yo pa kapab ankò. Mwen kwè ke Jovenel, le président de la République, ap tande e sitiyasyon pèp la pa mwayen de medya yo, e m kwè ke l gon mo a di avèk pèp e ki nan komin Tit Rivyè, premye seksyon, pli presizeman, e m kwè gon fason ke l kapab jere sitiyasyon sa, paske e gon pwovèb ki di la voix du peuple c'est la voix de Dieu. Nou kwè ke piske se pèp la ki te vote Jovenel, piske se pèp la ki te mete Jovenel sou pouvwa, m kwè ke Jovenel tou gon mo pou l di avèk pèp la, paske pèp la bouke nan sa l ye a. Nou menm nan Latibonit, mwen menm mwen se moun Latibonit, e mwen soti Latibonit menm, e mwen fèt Latibonit, e mwen vle ke pou yon chanjman nan komin nan, pli presizeman, premye seksyon komin Tit Rivyè, mwen vle yon chanjman, e se sa k fè ke mwen moute, e pou mwen fè pase nouvèl sa, e trè byento nou pral gade, e kòman pèp la t ap manifeste nan lari a kont ensekirite, kont la kriminalite e sou wout nasyonal nimewo 1 an, kote ke wout la te bloke, se avèk dlo nan zye ke pèp la te pran lari a, men malgre sa, yon fason pou yo kapab pa santi solèy cho, yon fason pou yo kapab pa santi grangou, yon fason pou yo kapab pa santi e doulè a, e yo te oblije mete bann rara deyò, e yon fason pou yo kapab manifeste avèk kè kontan, paske kote genyen chagren, vrèman vre, ou pa santi la gen yon siksè, men imedyatman gen kè kontan, siksè a tou pre, mezanmi, pèp la te oblije mete bann rara deyò yon fason pou pa santi anyen, pou l kapab jwenn sa l ap chèche a. Mwen kwè ke atravè de medya yo, mwen kwè ke nouvèl sa ap rive nan zòrèy prezidan an, e se Enfo Sinyal ki te antre lakay ou, n ap retounen pou yon lòt videyo. Kòtèj moun ki bezwen pase, yon kòtèj moun ki bezwen pase, yo pa dakò kòtèj la pase. Sa son kòtèj lapolis ki bezwen pase, ki akonpanye de kèlke moun, men yo pa dakò kòtèj la pase. Son kòtèj polisye. O jounalis menm gen dwa pou sa met la. Sa son kòtèj lapolis ki bezwen travèse. Moun yo pa dakò ke kòtèj la travèse. Sa son kòtèj, se pa kòtèj prezidan. Wi. Wi, kòtèj la pase.